Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Mesye Augustin TV. Jodi an nou pwal pale w de yon spò ki trè koni ki rele foutbòl. San fè bouch long, rale ti chèz ba w chita pou n ba w enfòmasyon. Foutbòl lan se yon spò ki jwe avèk maksimòm 22 jwè. Avèk yon boul nan mitan, se boul la k ap fè jwèt la, jiskaske gòl fèt. Nou wè nan foutbòl lan, jwè ap monte, jwè ap desann, pas ap fèt, bèl drib ap fèt, gason ap tonbe, se konsa foutbòl lan fèt. Dapre rechèch nou fè, san dout, se Chinwa yo ki se premye peyi ki tape foutbòl an ekip o twazyèm syèk avan Jezikri. E non foutbòl lan vini an Angletè o diznevyèm syèk. Men tout lòt jwèt ki fèt avèk balon, tout te konn pratike an Amerik, se aprè jwèt la pran tout mond lan nèt pou li. Kiyès ki envante foutbòl la? Foutbòl la envante pa Anglè yo o diznevyèm syèk. E se yo menm ki fikse dimansyon tèren an, se yo menm ki fikse nonb de jwè ki ap jwe sou tèren an tou. E premye koup di mond lan òganize an 1930. Pa bliye ke se Uruguay ki te chanpyon. An nou di ke se Uruguay ki premye chanpyon di mond. Sa anpil nan nou pat konnen. Kiyès ki konsidere kòm papa foutbòl la? Papa foutbòl lan, jan nou ap gade sou ekran an, li rele Ebenezer Morley. Se li menm ki mete sou pye 13 règ ki fikse objektif e lwa foutbòl la. Premye jwè foutbòl la rele Andrew Watson an 1882. Se yon Britanik. Andrew Watson fèt 24 me 1856 a Georgetown, Guyane Britanik. Premye klèb foutbòl ki kreye li rele Sheffield Football Club. Sheffield Football Club. Se yon klèb anglè. Li fonde an 1857. Se li ki premye klèb foutbòl non skolè fonde e ki pi ansyen nan mond foutbòl lan. Anojou li an fonksyon. Pelé ki se yon Brezilyen, li konsidere kòm wa foutbòl lan. Li konsidere kòm pi gran jwè de tou lè tan. Li se inik foutbolè ki chanpyon di mond a 3 repriz, an 1958, an 1962, an 1970. Men se youn nan rezon k fè yo nome l Wa Pele. Les meilleurs passeurs du monde. Byen ke lis la anpil, men mwen ap ba nou 2. Cristiano Ronaldo ki bay 42 pas desizif e Messi ki bay 40 pas desizif. Messi se youn nan meyè driblè koz pifò nan drib li yo toujou reyisi. Aktyèlman la, Messi gen 7 balon dò, Cristiano gen 5 balon dò. Bon, an nou fon on ti pale de koup di mond. Bon, koup di mond lan, se yon koup yo reyini pi bèl ekip foutbòl yo, yo jwe chak 4 an. Men se yon bèl aktivite ke l ye, yo jwe antre yo jis gen youn ki chanpyon. Koup di mond lan envante pa Jules Rimet. Ansyen prezidan fifa, li te arive konvenk federasyon nasyonal pou yo te kreye koup di mond. Men kèk peyi ki gen plis koup di mond. Ant 1930 a 2018. Nou jwenn Brezil ki gen 5 koup di mond. Nou jwenn Itali e Almay ki gen 4 koup di mond. Nou jwenn Lurugwey, Lafrans e Ajantin ki gen 2 koup di mond. Nou jwenn Angletè e Lespay ki gen yon koup di mond. Nou ka remake ke men se an Angletè ke foutbòl la fonde, men se pa Angletè ki pi fò. Gon zafè Brezil la e tankou se lakay li menm foutbòl la te kreye. Toujou gon valè brezilyen ki toujou fò, bon nou menm nou konn sa. Pase ann di pi fò mond lan se fanatik Brezil yo ye. M gen enpresyon menm Messi ki ap jwe an Ajantin se fanatik Brezil li ye. Aktyèlman la jwè ki pi ansyen ki ap jwe foutbòl la li aje de 54 an. Misye rele Kazuyoshi Miura oswa men pi koni yo rele l King Kazu. Misye gen 54 an, misye ap pouse foutbòl tankou tout ti jèn. Nou te pale de yon mesye ki pi granmoun ki ap jwe foutbòl a 54 an. Se konsa tou gen yon jèn jwè ki ap jwe foutbòl pami granmoun yo a 15 an. Misye ap jwe nan Arsenal, misye ap jwe nan Premier League. Misye rele Ethan Nwaneri. A 15 an, misye nome le plus jeune joueur de l'histoire. A 15 an, misye ap jwe pami granmoun. Pou 2022 a la, Koup du Mond lan ap jwe o Qatar. Trè byento m gen yon ti video pou m fè pou nou, pou mwen pale nou de Qatar plis, kote l sitiye, men kijan l fonksyone. La se suit la n ap tann la koz men foutbòl la ap mache rèd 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 la. Mèsi, mèsi tout moun koz ou te pran tan w tande m akoz m bege, bon sa fè m plezi anpil. Bon pa bliye pataje videyo a, kòmante, renmen videyo a oubyen like li, men fè sa w ka fè. Epi tann koz m gen anpil lòt videyo k ap vini. A trè byento. Bye!